bonswa entènèt, bonswa tout moun, bonswa zanmi. E mwen salye w, frè m, sè m yo. Mwen salye nou dan le non de Jezikri. Aswè a se yon plezi pou mwen, pou mwen kapab rive lakay ou, e rantre nan chanm ou, rantre nan salon kay ou, e chita menm sou kanape ou, pou mwen kapab salye w dan le non de Jezikri. E avèk eskiz ou, avèk pèmi ou, mwen kapab rantre lakay ou. Mwen mande w eskiz tou. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? E kòm ou deja konnen l deja, ou menm ki toujou ap swiv nou, non pa mwen se frè Oranel Saintil, nou ap travay nan chan Senyè a kòm evanjelis. Nou di w, nou deja di w byenveni, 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 byenveni sou paj YouTube sa a, sou chèn sa a, mwen deja di w byenveni. Ou menm ki pral gade ti bout videyo sa a, nou di w byenveni. E m ap tou pwofite mande w yon sèvis, yon favè ke m pa merite. Se pou w kapab abòne avèk paj nou an, avèk chèn sa pou w kapab abòne silvouplè. Epi kite kòmantè ou, kite like ou, epi kritik ou yo, m panse ki ap ede nou avanse. Kritik ou yo, kòmantè ou yo, koreksyon ou yo, e kapab ede nou tou. Ou konprann? Paske nou pa fin konplè, se ou menm k ap ede nou avanse. Silvouplè, nou ap mande w favè sa pou kapab abòne avèk chèn YouTube sa nou kreye ki se Evangeliste Oranel Saintil. Ou konprann? E nou kreye chèn sa, se pa pou yon lòt bagay. Nou pa gen yon lòt objektif, se pou preche la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Preche bòn nouvèl. Ou menm ki deja nan chan an, nou deja swete w kouraj dans le Seigneur. E m panse ke avèk sekou Senyè a, Bondye ap ede w avanse. E Bondye ap epanye w anba tout mal, ap epanye w, l ap pwoteje w. Menm jan salmis lan di nan Sòm 124, Sans Letènèl qui nous protégea. Li di ankò, Si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. E m panse ke le Senyè li menm l ap beni w, e l ap pwoteje w, l ap gade w, e l ap pran swen w. Ok, ou deja konnen objektif lan, se pou nou preche levanjil, e ou menm ki potko abòne, ou kapab abòne ansanm avèk nou. Alò se sou paj sa, nou pral kreye de pwogram, nou pral fè deba yo, nou pral pataje de sijè ansanm, nou pral pataje ansanm. Silvouplè, abòne, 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 abòne. N ap tann ou pou abòne dekwa lè nou kapab lage yon videyo pou kapab jwenn ni a la gloire de Dieu. Bondye beni w, m panse ke pa kòb w ap peye pou sa. Se sèlman abòne, e pa kòb w ap peye pou sa, se pa, se sèlman yon efò anplis. Lè m di efò anplis, sa vle di abòne, epi anyen ankò.